renmen konnen, èske se kreyòl ou pa pale oubyen se konprann ou pa konprann kreyòl ki fè w pa ka konprann pou kite dèyè mwen ret pou mwen? Ki fè w pa ka konprann ke m di w m pa bezwen w, sa vle di nenpòt sa w ta di la, e pa enterese m. Sa vle di se yon tan w ap pèdi, Mike. Ou chaje lòt bagay ki pi enpòtan pou fè ke mache nwi m. Imajine w yon ti kouche m fè ou gentan ap vin anmède m, èske w wè l nòmal? Ou wè l nòmal? Aprè m kiyès ou wè w ka fè sa la ankò? Kòman sa? Nan ou menm Mike, wè, ou mèt di sa w vle, kit m te gentan vle pou m kite w deja bagay si sela, sa se desizyon m. M konnen w p ap aksepte l, avèk anpil lòt moun p ap aksepte l. Ok, pa pwoblèm, paske m te ba w yon ti kout sentiwon nan kisa, nan yon pwenk. Pwenk lan, ou t ap pale ansanm avèk yon. Ou te ban m yon ti kout sentiwon, se sa Mike. Wi, Ok, m te ba w kout sentiwon. Ban m pa di ti. Mak baton w lan li bò pye m. Manman. Frè m pa pale anpil avè w tande. Manman, m konsyan ok. M konsyan m tire kou sou ou vre men e pa t entansyon m vrèman pase le pli souvan kòmsi yon lè timoun nan lè timoun yo ap fè prenk Depi wè Jackie rale sentiwon yo tout kouri, yo tout di konsa son prenk. De menm pou mwen m tou kenbe l. M eseye fè l konsa. Se reyaksyon bèt sa menm ou ka genyen. Malgre tout jan yo pale avè w pa ka konprann. Kounya lè w vin di m sa la, lè w ap vin chante ban m la, pou kisa? Kisa l ye? Sa w ap fè m konsa? Mande tout moun sa w ap fè an se pa bagay ou wè. Ban m di w, m ap pale ansanm avè w avèk respè ok. Bon m ba w twòp respè wi Mike. E vre? Sa w fè a la kisa ant moun a moun k ap viv, ant moun ki gen lanmou antre yo, ou konn wè moun tankou chyen a chat. Baby, ou ka derespekte m jan w vle. Men pou m byen di w, m pa vin chèche respè nan men w la. Koz m tou genyen l. Ok? M tou gen respè, m pa vin chèche respè nan men w. Sèlman, m konsyan m fè yon bagay ki pa ok. M jis. Mike. M ap chèche yon padon. Mika, pa fè sa non bebe. Sèlman l pran nan men l. Mike, ou pa konn pase? Ah. Oh oh, sa. Baby, sa w fè m konsa la? Ban m di w. Ey, ban m pase non, kisa w genyen? Ban m di w. Ou bliye. M pa bliye anyen, Mike. M pa bliye anyen. M pa bliye anyen. Ou pa konn wè moun ki gen 5 an maryaj, relasyon yo kraze? Ok, m gade sou lòt moun mwen. Sa vle di sa pa enposib, pwomès se la se lòt bò. Si m fè w yon pwomès, fò w ka ede m kenbe pwomès lan, kisa l gen ankò? Epi ou pa ede m kenbe yo non. E ou chwazi ale. Mwen pa fè m, ou wè, èske w pa vin nan goumen avè w la? Non, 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 non. M pa di sa. Baby, ou sonje pil sa n te gen pou n fè ansanm? Mike, w ap fè l wi, men e pa avè m, w ap fè l avèk yon lòt fanm. W ap kreye w avèk yon lòt fi, e pa avè m, Mike. Sa vle di pou yon ti kout senti ou chwazi kanpe tout bagay sa yo? E Michael? E Michael kisa, Mike? Ou pa tande, ou pa konprann, m pa bezwen w, Mike. Poukisa tout kesyon sa yo? E premye fwa w fè l? M pral ba w pete je m, m pral ba w kase pwent mwen, m pral ba w demoli m. Epi mwen menm lè je m pete m ap ret avèk yon je pete, epi ou menm w ap enjoy w avèk lòt fanm, e pa vre? Lè m gon pye k kase, m ap ret a pye kase m pou kò m. Ou t ap ri m wi Mike. Baby, poukisa w pa vle padone yon moun ki konsyan de erè l fè? Yon moun fè eksprè l ap fè bagay tout tan, epi lè w wè konsekans lan vin devan w, w ap vin pran pòz fè makak. M pa fè eksprè ok. Se paske m te nan moman, m te nan moman kòlè, e sa k fè m reyaji konsa. Manmi, jis konprann mwen. Toude yo gentan konnen m pou ou, like, m panse w te ka di, ah Mike, kòm ou chwazi fè relasyon avèk entèl, m ap kite avè w. M pa fè w anyen, m pa twonpe w, m pa bagay. Ou fè yon prank sou mwen, m fache bebe. M tire kou an sou ou. Ya m dakò. M pa t sipoze tire kou men se yon prank, se enève m enève manman, e pa fòt mwen. E pa kòm se yon bagay m konnen m ap fè l, m ap fè l. Bebe. Ban m di w yon bagay. M pa konnen si w nan moman. tounen sou emosyon. Byen, poukisa w ap fè m sa? Manmi. Menm pou yon dènye fwa. Eseye padone m. Ban m di w, prezans ou enpòtan nan vi m, Mimika. Ou menm konn sa pase. Ou pa lage m. Ou konn prezans mwen enpòtan konsa epi e konsa w ap reyaji jiskaske w pèdi m? Anben ou pèdi m, ou pèdi m nèt wi Mike. Ou wè se pou mwen menm. Ban m di w yon bagay tande. M tèlman sere w lwen, ou pa t ap ka pèdi. Ban m di w yon bagay. Men baby. Ban m di w yon bagay. Ou chwazi pran, ou te, ou Ok wi, m chwazi fè l menm. M chwazi pran wout mwen Mike. E pa timoun m ap timoun, e granmoun m ap granmoun. Ya, Wè chak ane k pase se yon laj ki monte sou tèt mwen. Pou mwen menm chak segonn. Sa vle di. M pa ka pèdi tan m nan yon relasyon. Yon bagay k ap deranje w, yon bagay ki ka koze yon pakèt bagay chak tan w pale moun nan pou li, li refè l ankò. Ou pale avè l a lanmou l pa konprann, ou pale avè l bout li pa konprann, ou fè, ou fache, ou montre l ou fache. Ou pa janm panse menm yon fwa a konsekans. A si m ap pede fè sa m ka pèdi m kè jiskaske l vin anfas ou, ou wè l. Men kounya, pa gon rezon pou w ap fè grimas, fè makak, mande padon. Aksepte l! Ou fè erè an, konsekans lan vini, aksepte l. Ok bebe, ban m di w yon bagay. Èske kòmsi. E ou pa menm bezwen pèdi tan w ap pede swiv mwen, ekri m bagay dèyè m bloke w, ou pa menm bezwen ap rele m sou lòt nimewo fè makak. Manmi ban m di w yon bagay. Apa de prank m konn tire kou sou ou. Tankou lè nou ok, m konn ap tire kou sou ou. Ou pa konn tire kou sou mwen men prank ou fè. Men prank bebe ou enève m e pa anyen manmi. E men poukisa chak tan m di w non ou fè l. Ou wè m kolerik bebe. Kolerik w ap jere l Mike, ou ka chanje. M ka chanje men si w pa fè l. Ou wè gon bagay ou fè k ka fè w pèdi l, w ap chanje l. Men manmi w ap fè l m pou ou pou pran m chanje m manipile m. Bon mwen menm lè w di m ap chanje men lè sa m t ap ensilte w plis pou m wè si w chanje vre. E vre? Wi. Paske depi w di w chanje nenpòt sa k vin anfas ou a fò w respekte sa w di an. Non. Kounye a w pa bezwen ap vin fè makak fè yon ekip grimas. Epi Mike pa fè m bagay sa ankò tande lè m ap regle afè m pa vin deranje m pou ap vin mande m padon m pa gen tan pou sa ankò dayè m gentan di w m pa bezwen w m pa bezwen w kite bouda m anrepo m. Mika. Wè Mike depi w pa manyen m non mwen di w pa manyen m. Tout bon men. Bò chanm nan. Bagay ap rele fot sou mwen. Timoun. Ah, mwen wè kòman tout bagay pase. Mwen wè kòman tout bagay pase la fanmi. Mwen di nou. Timoun silvouplè eseye fè ti kòmantè ki nan favè m. Petèt la parèt nan kòmantè yo la fè yon bagay pou mwen timoun. E pa fòt mwen guys. M panse n ap wè videyo an ap yon ti bagay osi senp ke sa ki fè yon gran tole. Ok. Malgre m konsyan wi timoun. M ba l ti kou yo vre men. Ti kou ti. M pa konn sa k ap pase nan tèt baby nan dènye jou yo la men. A m gentan pa alèz. Timoun, m ale. M ale. N a wè kòman videyo an te ye. N a wè kòman videyo an te ye. Malgre m pale ansanm avè l. Ah. M t al pale ansanm avè l ankò, li di m pa di m, ok. M pito tann yon lòt jou, m ap tann yon lòt jou pou m pale avè l, timoun. Men, guys, m ale, ok. M swete nou gad videyo an, timoun, pataje, abòne. Ale.